Yo, e tout sa ou te konn di m yo, ou fè m santi ke, e an reyalite, ou fè m viv yo. Ou te konn toujou di m, antre nan vi w, se kapab yon gwo chanjman ke l ap ye pou mwen. E m p ap ba w manti, lè m ap gade m la, fason m abiye yo, m vrèman santi sa fè m plezi. Waw, cheri, m kontan. Ou vrèman cute, ou fè m santi ke ou abiye nan sans mwen. Skinny, jodi a m rele w pou m pale avè w. Paske m konnen se sèl ou menm ki ka retire m nan sitiyasyon ke m ye an. Oh, Arly. Bon, ou konnen m toujou la pou ou. Pale avè m. Skinny, m pa ka konprann Dre depi avè. Kòm se ou ki pi bon zanmi Dre, bon, m eseye vin fè w apwòch la kòmsi pou w ka al pale avè l pou mwen, paske m pa ka konprann Dre depi avè non, Skinny. M t ap priye Bondye pou m te kapab toujou jwenn yon moun tankou w. M santi ke tout relasyon m te konn fè avan yo, m pa t vrèman santi m t ap viv yon vrè lanmou. Ben, kisa Drake fè w? Drake gon jan kòmsi l ap minimize m, m tande li jwenn yon lòt fi kòmsi ki ka ba l tout sa l bezwen. Aprè 3 zan relasyon m pase ansanm avèk Drake yo, ou konn tout mizè m pase ak Drake, ou konn tout sakrifis m fè pou Drake. Skinny, anfen, m rive nan yon moman ke m pa ka konprann, m pa ka konprann sa k ap pase Drake, se pa sa Drake te pwomèt mwen. M kapab di w, depi m gen w nan vi m, m santi gon gran chanjman ki fèt. M pa wè pa ki mwayen m kapab remèsye w, paske se yon bagay ke m pa gen mo. Bebe, ou pa bezwen tout sa. Dayè m konnen ke se mari m ou ye, m sipoze ba w tout sa ou bezwen. Si m renmen w tou, m sipoze renmen fanmiy ou tou, se sa k fè m fè l. Men, pa bezwen enkyete w cheri, gen plis bagay dèyè toujou. Si w di m gen plis bagay dèyè toujou, wè la, ou pran ti kè m. Wi baby. Prete m wi. Kisa w remake? M santi sa. Yeah, so ou santi gon lòt enpak ki fèt? Yeah. Pou jan m konnen Drake te renmen w, jan Drake toujou ap di m kijan l apresye w, m pa kwè ke se Drake ki ta va rive nan nivo sa. Ebyen finalman li rive paske jan Drake ap pale avè m nan m pa gen okenn espwa ankò non. M pa gen okenn espwa Skinny. Men non, fò mwen ansanm avèk Drake wi. Fò mwen ansanm avèk Drake. M santi kòmsi m santi m pèdi konfyans nan tèt mwen, m santi m pa menm moun nan ankò paske gon konfyans m te fè Drake, m wè Drake se Drake k ap desann mwen nan nivo konsa, so anfen m pa ka konprann bagay sa. Espas sa la a, se yon trè bèl espas. Konprann? E se yon espas m te konn toujou anvi vizite, men pa kont, konnen posiblite yo pa t vrèman reponn. Men w konnen ansanm avèk ou tout bagay. Ok, tout bagay ap ok. Tout bagay ap ok. Pa bezwen enkyete w, nou gen lòt kote nou gen pou n vizite ankò wi. Mwen menm yon sèl ti vizit m ap tann la mwen menm. Ki kote? Gentan konprann, m anvi fly menn. Ooh cheri. M anvi fly menn. Ou pa bezwen enkyete w baby, w ap fè l baby. Madanm ou ap fè w fè l. Bon, anfèt, ou konnen m konte sou ou, espwa m se sou ou. Wi baby, m konnen sa e m konnen se ou menm ki tèt fanmiy lan tou. So m sipoze jere w yon fason. Non, an pasan, e manman m toujou ap pale ansanm avè m, l ap di m, waw, yow, fanm sa a vrèman tcheke sou mwen paske ou p ap jwenn yon fi de nos jours pou ansanm avè l epi ki wè fanmi li o retou. Èske w konprann sa m di w la? Wi, m konprann sa w di a. Yeah, m vrèman apresye sa tou, w konprann? Yeah, di manmi pa enkyete l, mete men l sou kè l, gen pi bèl sipriz toujou. Ok Ali, so ou pa bezwen enkyete w. Ou konnen, mwen menm Drake se bon patnè misye. Mwen menm, m ap pran desizyon. pou m ale kote misye, m ap pale ansanm avè l. M ta swete w fè sa pou mwen, paske m ap. M konnen, m konnen Drake renmen w. So, m ap pale ansanm avè l. Epi, si an ka li prezante yon atitid devan w ki pa mache, m kwè ke misye ap chanje. M ta swete sa paske m pa ka viv san li, m pa ka wè mwen k ap imajine, k ap imajine lavi m san Drake. Drake, Drake se tankou se sèl li kòmsi mwen ki egziste pou mwen. Anfen. Drake pa mete m alèz. M pa kwè l ap mete w alèz paske koz sa l ap fè w, si l te mete w alèz m pa kwè w t ap sipòte, t ap sipòte. Anpil bagay pou nou pale jounen jodi an, m pa konnen kisa w panse. E m gen plan pou nou marye epi gen yon timoun, m pa konnen kisa w panse. M pa kwè sa. Ok, talè, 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 m gon zanmi m k ap rele m la. Alo? Ah, ok, ok, ok. M ap rive sou ou talè cheri. Dakò. E Skinny, m gon zanmi m ki bezwen m an ijans la, m pap tèlman ka rete, bon, m ap oblije lese w. Enben ok, ou mèt konte sou mwen, m ap pale ansanm avèk Drake pou ou, ok? Dakò. Ou gen yon bèl plan. Men pou mwen menm cheri, mwen pap ka marye, mwen pap ka fè timoun. N ap jis peye yon moun fè yon timoun pou mwen. Cheri, sa w di m la? Wi baby, sa w tande m di w la, nou pap ka marye, nou pap ka fè timoun. Cheri, Manman m ap tann pou m gon timoun wi bebe, sa w ap di konsa? Baby, tande kisa m di w. Dayè se mwen k ap okipe w. Men paske w okipe m nan. Okipe fanmiy ou. M di w mwen pap ka fè timoun cheri. Se sa m di w. Baby. Ah. Baby, èske w ap koute m? Èske w ap koute m? Kouman w pap ka fè timoun nan? Ak ki enterè nou gen posiblite pou nou fè yon timoun, se peye pou n al peye pou nou fè yon timoun? Men l konprann pou l fache ansanm avè m. Ah. Baby, m di w sa deja, m pap kapab fè timoun pou ou. Cheri m pale w, sa w gen. Baby, tande sa m di w. Ou pa vle tande sa m di w. Se pou tande, m ap pale ansanm avè w. M manke, m manke. Se mwen k ap pale ansanm avè w. Relasyon pa fèt san kominikasyon, bebe. Wi, m konnen relasyon pa fèt san kominikasyon. Baby, se mwen k ap okipe w, se mwen k ap okipe. An, sa vle di paske w ap okipe m nan, m oblije aksepte tout sa w di m? Ya, baby, se pou w atann a tout sa m di w nèt. Baby, m di w ankò, m p ap ka fè timoun, m p ap ka marye, n ap jis peye yon moun fè yon timoun pou nou. Ok. Ou panse yon timoun ke m pa fè, li pral chwazi rele m papa? Wi. Depi w pran l tou piti. M pa, m pa, L ap deja konnen se ou ki papa l. M pa renmen sa, Se mwen ki manman l. Baby, non. Dayè n ap bay tout sa l bezwen. Li wè n ap viv nan kay la nou de sèl, li pa wè lòt moun ansanm avè l. Se nou l konnen. M pa twò tolere sa, non. Wi cheri, w ap konn tolere tou. Cheri, ban m di w, ou sipoze konprann mwen tou, bebe. Pou manman m ap tann pou l grann lè fini pou m pa ka ba l yon timoun, cheri. Sa w ap di konsa, bebe? Manmi ap konprann, manmi ap konprann. Konnen manmi ap tann pitit ou, cheri. Enben se pitit ou. Ban m di w bagay, tout rèv mwen se wè m gen de timoun, pou m ap grandi ansanm avèk manman l, nou nan kay, pou n ap byen pase. Men kounye a, kon w vin avèk objektif sa la, ak ki santiman m pral leve yon timoun ki pa pitit pa m, cheri? Cheri, w ap gen santiman pou li. Dayè, n ap pran l tou piti nan men mèt li. Tou piti, a se pa sa ki pwoblèm nan non, bebe. Oh cheri, ayayay. Yo, ou pa bezwen fache, cheri. Sa w ap di konsa? Yo, just relax. Non, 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 Flo, konprann mwen tou. Ou pa konprann mwen. Ban m di w, ban m di w. Ban m di w, cheri. Konprann mwen. Ayayay. Èske w ap koute m? Èske w ap koute m? Ya, m ap koute w, men fò w konprann mwen. Se pou w konprann mwen. Ou gate jounen m, baby. Ou gate. Cheri, m pa ka gate jounen w, baby. Nou nan espas. E la, n ap vire, n ap tounen, n ap fè ti womans pou kounye a. Baby, se alafen, se sa w mete nan tèt mwen. Baby, m p ap kapab. M di w sa. Baby, ban m pale avè w. M p ap kapab. M konnen w poko ke m konprann. Cheri, m konprann ou. Ok, m retire ide sa nan tèt mwen kounye a. Ok, m retire. Paske w konnen m ap fè w plezi, m pa vle fè tèt mwen plezi sèlman. Men se pou w tande m tou. Cheri, m tande w. Ok, fò ti anbrase m a ou, cheri. M tande w.